konnen e sa ki fèt la. Paris Saint-Germain la atake rekò Milan AC, ki te li menm fè anpil match de 91 pou rive 93, prè de 2 zan a anpil mwa li pa t konnen defèt deyò. Ebyen Paris Saint-Germain la sou 39 match lè l ale an deplasman li pa konnen defèt depi sou Christophe Galtier rive sou Ti Loulou Enrique, 30 viktwa, 9 match an nil swit a deplasman Paris Saint-Germain lakay Nantes, se ekstra ekstraòdinè. Bon, kisa n ka di, nou raple nou se Milan AC Capello a, gwo Milan AC sa, e nou raple nou Milan AC Capello a ki te mete ajenou Dream Team Cruyff la. Yo te vrèman maspinen Johan Cruyff kote yo te ba l 4 0. Se vrèman, se la w te kapab pale de tiki-taka vre. E yo kraze l avèk Marcel Desailly, yon gwo Milan AC ki t ap dirije alepòk pa mèt Capello. Capello ki se youn nan antrenè defansif foutbòl italyen an ki te mete an echèk Johan Cruyff, Dream Team sa ki te gen alepòk Guardiola. M wè moun yo ap jwe a bagay serye. Guardiola se youn nan gran mitan teren tou wi, se yon sèvo wi. Jan w wè Guardiola ap dirije foutbòl la, e konsa l te ye sou teren wi, se yon sèvo. Ebyen yo te kraze, yo te dechire Dream Team sa. Nou konnen Barcelone ki te gen premye Lig Chanpyon li an 92, lè non an chanje. Men aprè sa an 94 yo pral baleye ekip Barcelone nan. Men se pou n vini avèk Milan AC ki te vrèman fè koze e kote ke Paris Saint-Germain li menm li ap fè koze. E si w bezwen bon tiki-taka, sa Guardiola p ap pratike tiki-taka. Fòk nou fè trè atansyon. Foutbòl Barcelone ap jwe jodi a l pa tiki-taka. Nou konnen nan tout sistèm yo gen varyete, gen varyant ladan yo. E si w bezwen bon tiki-taka, rann ou nan peyi Kolonbi al wè kisa Maturana t ap fè. Epi tou fon rive sou Espay Aragonès la epi tonbe nan Cruyff. Lè sa w andan vant tiki-taka. Men ni sa Pep t ap fè nan Barcelone nan, sa Pep vin fè nan City a, genyen anpil varyete. Nan tout sistèm yo, fòk nou fè trè atansyon, gen varyant ladan yo. Pa egzanp, lè w wè moun di w catenaccio, yo fè referans, pa egzanp, si w pale de verrou suisse, ou nan catenaccio tou. Paske verrou suisse la, se li menm ki prekisè catenaccio a. Pa egzanp, foutbòl defansif Mourinho fè a, se pa li Simeone fè. Foutbòl defansif Helenio Herrera fè a, se pa li Otto Rehhagel fè. Fòk ou fè trè atansyon, nou tout kapab ap jwe defansif, men nou p ap fè menm bagay. Premyè vèsyon Simeone a, se te bis, menm jan tou avèk Mourinho. Menm jan tou, nan tiki-taka, se pa tout foutbòl posesyon ki di tiki-taka. Pep sòti andan matris Barcelone, men Pep pa fè tiki-taka. E yon moun tankou Flick nan yon foutbòl posesyon, men l pa tiki-taka. Ki lòt antrenè? Arrigo Sacchi pa fè tiki-taka. Men gen de moun vre ki sanble papa tiki-taka, Maturana nou raple nou andan Kolonbi, Aragonès 2008, epi Johan Cruyff. Depi w wè foutbòl posesyon, ou pa tou di se tiki-taka. Li enpòtan, e tiki-taka avèk Cruyff la vre, se men nèg yo tèlman tok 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 tok, ou toke andan vant ou, Jogo Bonito Brezil la, pa t tiki-taka. Men andan l, w ap jwenn anpil bagay tou ki sanble nan kesyon sa. Se pou n te di w jan yo te wonfle Cruyff, men se sitou gwo Milan AC a, men Paris Saint-Germain fè l, men e kisa n kapab di? Se sa wi, chif yo la ou pa ka demanti l, men ou ka vini avèk analiz. Paris Saint-Germain sou prè de 2 zan 39 match li pa pèdi, men jodi a Lig 1 an se senkyèm. Se sa wi. Ou pa ka demanti chif yo, men ou ka mennen analiz pou ou ka fè de seri analiz pou montre ke alepòk, paske sa ki te genyen lè Milan AC t ap fè lòbèy la, nou di w sa, kote l ap kraze Barcelone, men chanpyona d'Italie a, se te pi bon chanpyona alepòk. Se li ki te top 1. Raple w kòman Juventus avèk Giovanni Trapattoni, yo te dominan ni nan Coupe de l'UEFA, ni nan, alepòk, ki pa t Europa League, ni nan Lig Chanpyon, ni nan Coupe des vainqueurs de coupe. Epi tout jwè yo te vle al jwe ann Itali. Lè Milan AC t ap domine tout tan sa yo, li pa t pèdi deyò, li te genyen konkirans lakay li avèk ekip tankou Juventus, Nap ki te bon alepòk, epi chanpyona d'Italie a, se li ki te top 1. Pandan ke m pa retire anyen sou dimansyon rezilta Paris Saint-Germain an, paske kisa chif la di, ebyen se yon ekip ki sou 39 match la, deyò li pa pèdi, li fè 2 zan, ebyen li rejwenn rekò Milan AC a. Sa se chif la. Men kounye a tou, mwen ka di atansyon, nan moman Milan AC t ap fè lòbèy la, chanpyona d'Italie se te referans lan, si l te referans lan, vle di alepòk, ekip ki te ann Itali yo, yo te trè konpetitiv, e jan n di a, ou te wè dominasyon, ekip tankou, ti ekip tankou Hellas Vérone, nou te ka di pi piti, ki ap domine Lewòp, se te chanpyona. Pandan ke pandan Paris Saint-Germain ap fè lòbèy sa yo, se pa mwen k pral di w ke Paris Saint-Germain nan top 5 lan, se li k senkyèm. Se sa ki analiz la. Lè Milan AC t ap fè lòbèy yo, chanpyona d'Italie te referans, yon pakèt gwo jwè, e Litali t ap domine an Ewòp, koup kit ou te di koup de l'UEFA, Lig Chanpyon, koup dè venkè de koup, se te Litali, epi se te yon chanpyona difisil kote tout gwo antrenè, gwo jwè te vle la. Vle di, rekò Milan AC a te pi difisil paske o nivo konpetitivite, li te genyen plis kesyon pou l reponn. Pandan ke Paris Saint-Germain m pa gen anyen avèk li, m pa ka krache sou chif yo, men Paris Saint-Germain gon grenn final an Ewòp, epi jodi a, chanpyona Lafrans lan se senkyèm.